Byenveni, byenveni sou New Style for Life, ke non pa m se Melvy Wedson, byenveni yon lòt fwa ankò, ke byenveni, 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 byenveni. Nou deja konnen ke jodi a se vandredi, se 2 out, se 2 septanm ke 2022, e yon lòt fwa ankò, si toutfwa ke ou menm ou potko gen chans pou devni yon manm New Style for Life, mwen konseye w tanpri vin devni yon manm New Style for Life, men pou devni yon manm New Style for Life, ou gen dwa pou abòne ansanm avè nou, pataje videyo a, j'aime li, epi fè kòmantè, di m kisa w panse. Nou deja konnen wòl nou e devwa nou se pote bon jan de enfòmasyon pou ou lè w rive yon kote pou gen dwa depale e pou yo wè ke ou se yon moun k ap swiv yon bon chanèl de YouTube ki rele New Style for Life pou gen yon bon jan de enfòmasyon lakay ou. E nou vin pale w de peyi otokrasi e de peyi demokrasi. Gen anpil moun ki ta renmen konnen klasman peyi demokrasi e konsa tou gen anpil moun ki ta renmen konnen peyi klasman de peyi otokrasi. Tout moun konnen la demokrasi se la libète e otokrasi li menm ki pa respekte dwa imen. Tout moun konnen gen peyi ki fè pati pati kominis, gen peyi ki fè pati sosyalis, gen peyi ki fè pati kapitalis. Tout moun konnen Lèzetazini menm se yon peyi kapitalis e Lachin li menm se yon peyi kominis e Lawousi li menm se yon peyi sosyalis. E nou vin pale w de anpil peyi ki fè pati ki fè pati ki fè pati manm otokrasi e manm demokrasi. Mwen kwè se nan lòt videyo n ap gen chans pou nou ba w plis detay de peyi de peyi sa yo ki fè pati manm otokrasi yo. Nan lòt videyo nou gen chans pou nou lage yo. Nou vin pale w de enpe de peyi ki fè pati manm demokrasi. Nou gen Nòvèj ki fè manm ki fè pati manm demokrasi e nou gen Island e nou gen Swèd, nou gen Nouvèl Zeland ki fè pati manm manm demokrasi. Nou gen Kanada, tout moun konnen Kanada se grand pisans mondyal e nou genyen nou genyen Finland, tout moun konnen Finland li menm aktyèlman la Finland li antre li antre nan li fè pati manm otan e nou gen Dànmak, nou gen Irland, nou gen Peyiba, y ap pale de Peyiba, de Peyiba, y ap pale de la Oland e nou genyen Ostrali, nou gen Taiwan, nou gen Taiwan, tout moun konnen Taiwan li menm li gen pwoblèm avèk Lachin, sitou ke Lachin li menm li deklare Taiwan se yon peyi ki sou depandan. E nou genyen ke Swis, tout moun konnen Swis pi gwo bank kòmès, pi gwo bank mondyal la se an Swis e li chita. Nou gen Almay li menm, tout moun konnen Almay se grand pisans mondyal, e nou gen Irigwe, tout moun konnen Irigwe li menm se yon peyi ki vrèman ki gen 2 koup di mond lakay li, e nou konnen Irigwe li menm se premye peyi ki te chanpyon koup di mond. E an 1934. E nou gen nou gen Wayòm Ini, d ap pale de Wayòm Ini, d ap pale de Angletè, nou gen Chili, nou gen Otrich, nou gen Kosta Rika, nou gen Japon, nou genyen Espay, nou genyen nou genyen Kore di Sid, nou gen Frans, nou genyen Etazini. Tout moun konnen Etazini menm se yon peyi k ap distribiye demokrasi nan tout mond lan. E nou gen Pòtigal, tout moun konnen Pòtigal li menm sitiye an Ewop, se nou de Cristiano Ronaldo. E nou genyen ke Izrayèl, nou gen Itali, tout moun konnen Itali se grand pisans mondyal. E nou genyen Repiblik Tchèk, nou genyen, nou gen Bostawana, nou genyen Ejip, nou gen Sloveni, e nou gen Bèljik, nou gen Grès, e nou genyen Malezi, nou gen Panama, tout moun konnen Panama li menm, li sitiye an Amerik. Answit, nou genyen Tobago, nou genyen Litwani, nou gen Jamayik, nou genyen Aryanta, nou gen Afrik di Sid, se peyi sa yo menm ki fè pati map demokrasi, e nou konnen nan lòt pwochèn videyo n ap gen chans pou nou ba w plis detay e n ap ba w peyi ki fè pati manm otokrasi. Se konsa tou nan lòt videyo, n ap vin ba w plis peyi ki fè pati manm demokrasi. Se la nou rive avèk premye videyo a. Mwen panse nan lòt videyo, n ap gen chans pou nou ba w plis detay e konsa tou n ap ba w peyi sa yo menm konbe konbyen salè minimum ou ka touche ladan si toutfwa ke ou ta vwayaje ale ladan. E m panse jodi a kanmenm ke nou se yon bèl jou ke l ye pou nou pou nou pou nou ansanm de New Style for Life. Pa bliye, pa bliye, pataje videyo a, j'aime li, fè kòmantè, di m kisa w panse. Ke pou bèl travay sa n ap fè a, wòl nou se fè w konprann de sa k ap pase nan mond lan. Swete tout fanatik New Style for Life yo pase bòn jounen, ke Bondye pwoteje lavi nou.